Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? N ap boule? Jodi a se avèk anpil kontantman, avèk anpil plèzi mwen vini pou m prezante nou ti videyo sa. N ap mande si w fèk vini sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, like, kòmante, lakoz chanèl sa ap fè sipèb videyo sou teknoloji, videyo sou sa w pa t konnen, videyo sou lasante, videyo sou spò ki ap trè enteresan pou ou. E konsa, jodi a nou vin avèk yon videyo ki trè enteresan kote ke nou vin pale de 4 relijyon nan mond lan ki gen fidèl ki pi enbesil. Deja, m gentan konnen w ap renmen ti videyo sa. W ap like ti videyo sa, w ap kòmante ti videyo sa, e lè w fin gade l, w ap pataje ti videyo sa. Deja, m di w mèsi davans. N ap pran yon ti poz, lè n tounen, n ap vin ba w plis enfòmasyon de li. Ok! Nou retounen aprè poz la. Menm jan m t ap di l nan entwodiksyon an, jodi a nou vin pale de 4 relijyon ki gen plis fidèl enbesil ladan yo. Nan mond lan gen plizyè tip de legliz. Chak gen sistèm pa yo, chak adore nan fason pa yo. Chak legliz sa yo gen pwòp dye y ap adore. Pa wè pwotestan ap adore pou panse l ap adore menm Dye avèk legliz katolik. Kidonk, sa konn vin mete yon diskisyon antre fidèl yo chak jou, nan fè diskisyon legliz ki pi bon. Ebyen jodi a, m pote pou nou 4 relijyon ki gen fidèl ki pi enbesil nan mond lan. Premye relijyon m ap pale jodi a, nimewo 1, se relijyon maradonyèn. Relijyon maradonyèn nan, li te pran nesans 30 oktòb 1998 ann Ajantin. Moun ki te kreye l yo se Héctor Campoma ak Alejandro Verón. Li gen anviwon 10,000 manm nan plizyè peyi, swa o Mestik, swa ann Espay, swa ann Ajantin. Fidèl li yo pote non Les Maradoniens. Bondye relijyon sa a se Diego Maradona, youn nan pi gwo foutbolè ke mond foutbolistik la konnen. Yo gen legliz plizyè kote ki espoze estati Maradona ak lòt objè, depi yon manm ap pase devan legliz la, fòk li antre al priye bondye yo a ki se Maradona. Yo fete 2 fwa nan ane a, Nowèl maradonyèn, 29 oktòb ki se dat nesans Maradona, epi Pak maradonyèn, 22 jen ki se jou Maradona te fè 2 gòl ki pi mistik nan istwa koup dimond. Sa ki parèt kòm pi gwo blag nan istwa sa, sè ke Bondye relijyon sa mouri ki se Diego Maradona, li gen plis ke 3 jou anba tè li poko ka resisite. Ou ri! Nimewo 2 a pi rèd toujou. Bon, m pral di l. Relijyon nimewo 2. Relijyon nimewo 2 m ap pale jodi a, se relijyon deyism. Relijyon deyism lan, se yon relijyon kote ke anpil moun panse se pito yon kouran filozofik, kote ke manm li yo gen pou devwa pa rekonèt egzistans okenn Bondye. Pafwa, menm relijyon pa yo a fòk yo nye. Ideyoloji relijyon sa, se pou fidèl yo viv lib, se pou yo viv pi byen, kote ke yo pa respekte okenn règ ijyèn, yo pa respekte okenn règ sosyal. Youn nan fason yo adore, se chita bwè alkòl, epi pase plizyè jou pa bwose dan yo, chak 6 mas pou yo reyini pou fè boul avèk chiklèt, epi trip sou lòt relijyon. Yo gen tan pase 10,000 manm nan mond lan. Yon relijyon kote ke moun ap bwè anpil alkòl epi pa bwose dan yo, epi li gen 10,000 manm nan mond lan. Ou sezi? Hum! Nimewo 3 pi rèd toujou zanmi m. Bon, m pral di l. Relijyon nimewo 3. Relijyon nimewo 3 rele Happy Science. Relijyon sa a kreye 6 oktòb 1986 nan peyi Japon. Li gen 12,000 manm, 30,000 estime. Lè m di 30,000 estime, m pale de 30,000 moun ki batize. Bondye yo a se pwofèt Wuyo Okawa. Anfèt, pwofèt sa a, li pale avèk Bondye yo lè l vle, lè l pito. Li pale avèk Jezi Kris lè l vle. Li pale avèk Mohamèd lè l vle. Li pale avèk Bouda lè l vle. Li pale avèk Bondye lè l vle. Li pale avèk Konfiksiyis lè l vle. Depi w bezwen yon Bondye, se misye pou w rejwenn. Kòmsi, fidèl yo pa gen dwa pou yo pale avèk Bondye. Daprè analiz mwen fè, gen dwa se pou twòp jouda ki fè pwofèt la pa bay fidèl yo dwa pou yo pale avèk Bondye. Ou ri, ou sezi. Nimewo 4 la pi rèd toujou. Bon, m pral di l. Nimewo 4. Relijyon nimewo 4 la pote non relijyon apateyism. Relijyon sa kreye pa Jonathan Rauch an 2001. Ideyoloji relijyon sa, se pou moutre ke pou pa bay okenn relijyon enpòtans yo genyen nan mond lan. Ou pa bezwen konnen si yo egziste ou pa. Menm si Bondye oubyen Jezi Kris ta vini kounya, se pou di yo ale laba, sa pa gade yo lè yo vini an. Sèlman yo viv de plezi, anyen pa enterese yo. Yo pa rekonèt okenn dye ki pou vini, ke l te Jezi Kris, ke l te Moramèd. Bondye pa yo a rele plezi, kè kontan, boule lajan. Daprè etid m fè, majorite Ayisyen ap sèvi nan relijyon sa a san yo pa konnen. Fò m di w sa, tèm apateyism lan soti nan de mo grèk, apati ki vle di moun ki gen emosyon pou anyen, epi teyism ki vle di doktrin ki dakò pou pa gen Dye. M ap raple w ke nan Matye 24, Jezi Kris bay anpil siy lè dènye tan va rive kòman mond lan ap ye. M ap fè w konnen ke nan venteyinyèm syèk sa a gen plis ke 10,000 relijyon k ap chache yon fason pou l fè pitit Bondye yo tonbe nan peche. Ou menm ki se kretyen, ou menm ki se sèvitè, sèvant, n ap fè w konnen ke kenbe pye Jezi, antre nan pòt ki jis la paske se la ki gen lavi. N ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, like, kòmante epi pataje videyo a pou plis moun ka gade l. Efòse nou chake jou pou relijyon sa yo pa fè nou tonbe nan peche paske Bondye p ap vin chache relijyon, l ap vin chache moun ki fè volonte l. Mèsi.